Bon, se madanm mwen, sa k ap fèt la? Oh, ki van k voye w la? Ban mwen la. Van pou m di w regrèt la. Regrèt pou kisa? Regrèt, sa w wè? Bèl gason, byen kanpe. Ou wè nèg mwen gen kounya? Li pral achte yon bèl machin pou mwen. Ou wè fanm m gen kounya la, m pral achte yon bèl elikoptè ba li. Ou regrèt. Nan yon semèn ankò, nèg m gen kounya pral achte yon bèl kay pou mwen. Ou wè, nan semèn ki sot pase la, m sot achte 2 zòn pou madanm mwen. Vivi Michel, Thomassin. A tout moun ladan l, tout mèb ladan l, tout bèt ladan l. Ou regrèt la. Ou pa gen w ap di ankò? Nan yon semèn ankò, sa k pral pase ankò? M pral pati. Ou pral pati? Eben men ban m di w. Ou pa t konn pati sa? Eben wè semèn ki sot pati a? Semèn ki sot pase a, w ap fè m depale. M te pati, m achte Instagram, m achte Facebook, e lòt semèn nan m pral pwopriyetè WhatsApp. Ou konn tande Mark Zuckerberg? Eben sa se Mark Zuckenchi. Hey! Ou regrèt la! Anhan, ou gen tout lajan sa yo epi w ap mache apye toujou. Non. Pye w tou blan. Mache m ap mache apye a, si w wè pye m blanch, espre m fè. M met te sou pye m. Paske nou gen yon mouvman ki rele San Konplèks. Mouvman San Konplèks sa a, se yon fason nou menm, nèg anlè yo ki gen kòb, nou desann pou nou moutre nou menm k ap viv nan ti kay pay, nan ti kay tòl, moun k ap viv nan fatra menm jan avè w yo, pou nou moutre yo se moun yo ye. Se moun yo ye tou! Ou konnen, San Konplèks, se mouvman sa k antre. W ap wè, ou p ap janm wè m sou machin. Menm sou moto, pa pran m a pye, w ap toujou wè m pou ka. Epi, si m pa sou machin yo, ou p ap kwè. Djòlè w ap fè la. Djòlè w ap fè la. Depi lontan ou konsa. M te ka ba w kòb wi, men m p ap ba ou. M p ap ba ou paske m ap fè w regrèt. M pa manke kòb, m pa manke kòb. Ok. Si w vle m ap ba ou tou. Ok. Si w pa manke kòb, men sa n ap fè. Sa w panse? Kòm ou tou de woz, m tou de woz. Sa w epi nou te ka byen kraze la, n fè bèl ti foto. Sa w wè si nou soti deyò n al nan makèt pi ba nou. Nou achte yon ti chokola ansanm. Ou met 50 dola, m met 50 dola. Oh, m oblije mete? Ebyen, w ap manje ladan tou wi cheri. Ton kripya ou menm, depi lontan ou konsa. Ok, ban m di w yon bagay. Olye de chokola, sa vle di si nou ta bezwen plis, sa w panse si n achte 2 baton chokola, yon ti mamit sik, 2 bwat lèt avèk yon plato pen? Sa w wè? Vant ou t ap pi plen. Ebyen wi, vant nou t ap pi plen, nou t ap byen pase, sa w panse? Sa w wè, nou pral byen pase. Epi lè n fin sot manje chokola, nou pral voukap voukap. Alon. Hey! Une fleur pour toi mon amour! Hey! Ou bwè chokola m, men flè, kounya cheri, ou pral rann flè m. Rann flè m poukisa? E sa m. Se sa? Ann ale? Men non. Oh, sa gen menm la cheri? Etenn dat sa ou pa janm ban m yon ti bri? Kite m. Ah, kisa m pral montre w? Ay! M pa tande. Ay! Wi, ou, ou, ou. Ah, m pèdi kòb mwen an.